Men pak la. Laprès, m bo pak la. Lòt majorite a bo pak la. Ok? Fè yon ti foto pou mwen a pak la. Men. Wè pak la? Nou siye l, nou pwòpte l, paske se li menm pak sa a ki ba nou stabilite, sekirite a eleksyon jodi a. E men pak sa a ke nou siyen avèk Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé, Premye Minis lan mèsi paske w respekte pak la. Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé ak tout konseye l yo k ap konseye l tankou Wilner Joseph, li pran bon konsèy, yo respekte pak la. Poutèt sa, antanke pak la respekte, jiska jodi a m bo l. Paske gen yon bann moun ki pa respekte lè yon bagay make monitè. Lè w di wè monitè se yon enstitisyon leta. Lè w gen yon enstitisyon leta, ou di w chire drapo w, ou boule drapo w, ou chire bagay enstitisyon leta, ou se yon delenkan. E tout delenkan se moun ki ta dwe arete anba kòd. Tout delenkan ta dwe arete. Tout delenkan ta dwe arete. Tout delenkan ta dwe arete. Mèsi. Sa vle di kèlkeswa nèg ki boule drapo peyi a, kèlkeswa nèg ki chire yon bagay monitè peyi a, ou dwe anba kòd paske w se yon delenkan. E nèg sa yo n ap veye yo. Fanm sa yo n ap veye yo. Si yon jou yo ta menm vini pou yo ta di y ap azèk, pou yo ta di y ap okipe yon fonksyonè leta, nou pral dèyè sa kote yo te chire senbòl leta pou n di yo pa ka chèf. E m mande pèp la, pran nòt! Pran nòt de moun ki te chire senbòl leta a pou ti enterè pèsonèl. Pran nòt de moun ki te chire senbòl leta a pou pòs ministeryèl, pou pòs de direksyon, pou ti kontra. N ap di moun yo anpil nan yo. Yo te minis, yo pa t fè anyen, yo te nan koripsyon. Anpil nan yo k ap pale fò, yo te minis, yo te direktè, yo te nan koripsyon. E se paske ULCC pa fè travay li. E travay ULCC a twòp. M p ap di l p ap fè l an antye twòp ki fè gen de moun k ap pale sou yo te dwe fouke yo deja. Are yo! E nou mande are? Arete yo! Nou mande arete yo! Arete yo! Mare yo! Mare yo! Jodi a, Mèt Caleb Jean Baptiste, ki se kowòdonatè nasyonal Collectif des signataires du pacte, ki gen 93 sinyatè ladan l, ki se blòk majorite a. Nou di blòk majorite pak la, e pa moun ki gen de twa grenn sinyatè non, nou pale de Collectif des signataires du pacte ki se blòk majorite pak la. 1, Nou vini jodi a pou nou felisite blòk majorite pak la. Vini jodi a pou nou felisite e ankouraje Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé e son ekip, Wilner Joseph, paske yo fè anpil efò pou yo respekte pak la e jiska prezan pak la ap byen mache, yo respekte pak la. Bat yon ti bravo pou sa. Pak la ap byen mache e nou felisite yo. Nou di PM Alix Didier Fils-Aimé jiska prezan, Wilner Joseph jiska prezan, nou menm ki se blòk majorite anndan pak la, nou felisite nou e ankouraje nou paske nou respekte pak la jiska prezan tout sa ki te di anndan pak la, yo respekte ki se sekirite, stabilite epi eleksyon. Sa vle di nou sou wout stabilite, peyi a kòmanse stab, kòmanse gen sekirite e eleksyon deja anklannche nan peyi a, nou wè gen dekrè elektoral. Dezyèm bagay nou vini pou n di jodi a. Nou genyen, nou vini pou n mande la kominote entènasyonal, le Canada, la France, les États-Unis d'Amérique, le Brésil, tout peyi ki fè pati de Core Group yo e tout lòt yo ki pa fè pati de Core Group, nou di yo felisite, nou felisite yo e nou di yo, nou felisite yo wi, e nou mande yo, nou ankouraje yo kontinye sipòte Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé e son ekip nan efò sekirite l ap fè, nan efò estabilite l ap fè e sou wout eleksyon ke l deja mete peyi a. Nou mande avèk kominote entènasyonal la, Lèzetazini Damerik, peyi ami nou, peyi zanmi nou yo, Lafrans, peyi zanmi nou, Kanada, peyi zanmi nou, Brezil, Chili, peyi Core Group yo ki se peyi zanmi nou, nou di yo, sipò yo bay premye minis la Didier Fils-Aimé a, nou menm anndan pak la, blòk majorite a, nou konsyan de sa e nou di yo kontinye sipòte premye minis lan e nou bat yon ti bravo pou yo. Paske nou wè peyi sa yo tankou Lèzetazini, Le Canada, La Frans e Core Group e tout lòt peyi, BINUH, Caricom, OEA, nou wè vrèman, antanke nou menm, blòk majorite anndan pak la, n ap veye yo. Lefè ke nou wè ke yo sipòte pwojè ayisyen an, yo sipòte pèp ayisyen an, kòman? Lè w sipòte premye minis la Didier Fils-Aimé, ou sipòte pak la. Lè w sipòte stabilite, ou sipòte pak la. Lè w sipòte eleksyon, ou sipòte pak la. E nou wè yo sipòte PM nan, yo sipòte stabilite, sekirite, eleksyon. Sa vle di, yo p ap pran nan divèsyon. Nou di bat bravo pou yo ankò. Twazyèm bagay, n ap mande avèk lapolis e lajistis. Depi se moun k ap fè dezòd nan peyi a, k ap di fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd, Lawousi, Lachin a vini konstwi. Depi se moun k ap di kraze boule nan peyi a la. Depi se moun. Depi se moun. Depi se moun. Premye minis lan ap travay ou ka di ou pa renmen l, se demokrasi. W ap mete boule peyi a. W ap boule kawotchou nan tout inivèsite lekout leta yo. W ap kraze brize, w ap tire wòch. Nou mande avèk lapolis, lajistis pran responsablite yo paske fòk n ale nan elek. Eleksyon! Fòk n ale nan elek. Eleksyon! Sa e vre! Sa e vre, fò n viv yon lòt jan. Jodi a, mwen di PM nan, Pak sa nou te siyen avè l la, ki se pak pou stabilite, òganizasyon sekirite e òganizasyon eleksyon, mèsi paske li respekte pak la jiska prezan. Mèsi avèk PM Alix Didier Fils-Aimé et son équipe, Caleb Augustin, Primati mèsi. Wilner Joseph. Konseye PM nan mèsi e tout lòt ekip yo mèsi paske pak la respekte banm fon ti bo pou pak la ki respekte. Nou pa ka banm fon ti bo pou monitè paske gen yon pil moun ki pa gen prensip kap chire senbòl peyi yo nou menm se chouchoute nou chouchoute senbòl peyi nou fon ti bo pou yo. Linyon fè lafòs. E nou mande. Avèk tout delenkan k ap fè dezòd nan peyi a. Mèt Caleb Jean Baptiste la, tande. Mèt Caleb Jean Baptiste pa konn trayi. Mèt Caleb Jean Baptiste pa vandab, li pa achtab. Nèg k ap manyen rele m k ap di m Mèt Caleb Jean Baptiste, nou gen 2 ministè n ap ba ou, nou gen 3 direksyon n ap ba ou, n ap ba w kòb pou kite premye minis lan, pou kite pak la. M pa nan pak la pou lajan, m pa nan pak la pou djòb, mwen nan pak la pou stabilite, sekirite epi eleksyon. Sispann rele m pou bagay sa yo tande. Tout tan premye minis la li di de Fils-Aimé, li rete nan liy jan m wè l rete la, sekirite, stabilite, eleksyon, nou avè l. E ban m di nou, pou m fini laprès, apre m pral pran kesyon. N ap pran 5 kesyon apre. Nou te siyen yon pak. Nou pa bay premye minis la Didier Fils-Aimé yon dat. Èske nou bay premye minis yon dat? Non! Èske nou bay premye minis yon dat? Non! Èske nou bay l yon dat? Non! Nou ba li yon misyon. Premye minis lan gen yon misyon. Misyon premye minis lan se stabilite, sekirite, epi eleksyon. Premye minis lan se stabilite, sekirite, eleksyon. Sa vle di, afè moun ap di li te gen 90 a 120 jou, pak la pa di sa. Pak la di se yon misyon premye minis lan genyen. Misyon an kisa? M pa konn si misyon ap pran 1 an, m pa konn si misyon ap pran 9 mwa, m pa konn konbyen tan misyon ap pran. Men, misyon an, li genyen pou remèt pouvwa a bay de moun ki eli. Misyon se kisa? Sekirite, stabilite, epi eleksyon. Mesye, ou konn sa ki fè m mal nan peyi a? Gen bann moun ou tande ki te minis, direktè jeneral. E pa moun yo pa konn li. Ou siyen yon bagay avèk yon premye minis ki se yon pak, kounye a w ap di ke w ap pale de 120 jou. Enben poukisa w te siyen pak la? Moun sa yo pa gen dimansyon Leta. Nou jete yo nan pou? Nan poubèl! Nou jete yo nan pou? Nan poubèl! Premye minis Alix Didier Fils-Aimé, misyon an ki se stabilite, sekirite epi eleksyon, nou menm nan blòk majoritè a, nou avè w, nou kontinye rete solidè! Mèt Caleb avèk blòk majoritè a kontinye rete solidè pou fè misyon w se stabilite, sekirite epi eleksyon. Mèsi.